N ap pwofite salye chak grenn moun ki fè pati fanmi Lòm Enfo a. Jodi a nou santi n kontan pou n vin pataje ti bout videyo sa avèk nou. Kòm nou konnen nou pa stab nan moman an pou nou te kapab pote de bòn enfòmasyon pou nou. Men daprè anpil moun ki ekri nou, nou santi enfòmasyon nou yo manke piblik nou an. N ap pwofite eskize w e trè byento nou gen pou nou de retou avèk tout bon jan enfòmasyon pou nou kapab pote pou ou e eklèsi w sitou sou kesyon de vwayaj. Kòm anpil moun k ap tande nou la gentan konnen poukisa nou pa jwenn chans pou n poste enfòmasyon nan moman n ap pale la. Men avan nou antre nan vrèman pwen nou pote pou ou kote nou pral pale de viza dominiken, kòman vwayaj Bolivi a li menm li ye, Paragwey osi, n ap pwofite remèsye Bondye Granmèt la paske li pemèt mwen menm avè w nou toujou la pou n kapab pataje enfòmasyon sa yo ansanm. E nou di w mèsi ou menm ki toujou fè nou kredi malgre tout sa ki gen, malgre ou pa tande nou, ou toujou fè nou kredi pou nou kapab travay ansanm, ke ekip la li menm li toujou ap bay sèvis, sitou sou kesyon moun ki deja genyen viza dominiken, ki genyen viza Brezil k ap pase an Repiblik Dominikèn, kèlkesanswa nan Avianca oubyen nan Gol, sèvis sa yo toujou disponib. Lòt enfòmasyon ki trè trè enpòtan n ap pote pou anpil nan nou ki depòte nan moman n ap pale la a, men ki pral bezwen antre Brezil, byen petèt ki pa t jwenn chans pou te fè ti kat Meksik la, oubyen ki vle ale Meksik men ki bezwen yon viza dominiken, nou kapab ede w. Ou menm ki te Brezil ki bezwen viza dominiken an, ou kapab antre an kontak avèk nou, n ap montre w yon pwosesis ki trè nòmal, ou kapab jwenn fason pou w soti anba pwoblèm sou kesyon viza dominiken pa w la. Kèlkesanswa ou t ap retounen Meksik oubyen ou t ap retounen Brezil, depi ou se yon moun ki depòte oubyen ou se yon moun ki te ale Ayiti ki gen difikilte pou w rejwenn viza dominiken pou w retounen Brezil oubyen pou w pase an Repiblik Dominikèn, nou disponib pou nou ede w jwenn yon viza ki enpe pi fasil e avèk yon pri ki nòmal pou w kapab avanse nan peyi ke ou prale a. Pou n kapab fè yon ti kout pye sou kesyon vwayaj Bolivi, anpil moun ap di vwayaj Bolivi yo yo menm yo repran. Wi nan jou ki pase la yo gen anpil moun ki antre Bolivi. Men genyen kondisyon pou antre. Se pa sèlman ou jis achte tikè e ou pa pran bòn enfòmasyon pou w antre Bolivi. Gen anpil ti detay ki gen andan vwayaj Bolivi pou kèk moun ou wè ki ta kapab antre, fòk nou byen chèche konnen avan ke nou antre nan vwayaj sila. E ou menm k ap viv an Repiblik Dominikèn ki genyen yon kont bankè deja, ki vle antre an kontak avèk nou pi vit ke posib, n ap tann ou pou nou kapab eksplike w pakou Paragwey la. Ou kapab jwenn viza Paragwey la enpe pi fasil pou kapab antre Paragwey. De Paragwey w a kapab jwenn chans pou antre Brezil e de Brezil ou kapab ale Chili si tout fwa ou vle ale. Sonje nou di sa ou menm ki bezwen yon viza dominiken, ki te depòte, ki t ap viv Brezil, nou konnen viza dominiken an se yon pakèt pwoblèm li ye, nou pa kapab jwenn li. Ou menm ki gen difikilte a, antre an kontak avèk nou, si tout fwa ou te Brezil deja, n ap kapab oryante w, n ap kapab ba w pi bon jan enfòmasyon kòman ou kapab fè pou w twouve yon viza dominiken pou kapab tranzite pa Sendomeng. Paske nou konnen jiskaprezan an Ayiti, nou pa konn kilè vòl yo yo menm y ap demare. Pou moun nou yo, pou moun regwoupman familyal yo, trè byento n ap vin avèk yon videyo. E nou konnen se yonn nan rezon ki fè nou pa kapab jwenn chans pou nou poste videyo souvan sou chanèl la, pou nou kapab wè kòman sitiyasyon an ye pou moun ki deja gen otorizasyon jidisyè, èske l posib pou nou kontinye ap fè pwosesis sa a, pandansetan anpil moun deja gen otorizasyon an, yo poko kapab vwayaje, epi pou n ap kontinye bay avoka posiblite pou yo fè pwosesis sa a, e tandiske nou konnen gen anpil avoka yo menm ki pa fè pwosesis la ba pri. Se yonn nan rezon ki fè nou pa kapab jwenn chans nan moman an, daprè pakou yo, pou nou poste videyo, nou pa stab. Men, ou menm k ap gade m la a, ki se yonn nan moun k ap tann yon bon rezilta, ou deja konprann kisa m ap di la a. Nou p ap kenbe w anpil nan videyo sa a. Nou espere ti enfòmasyon sa yo menm yo te pote kichòy pou ou. Rete konekte avèk chanèl Lòm Enfo a. Mèsi ou menm ki toujou abòne, ou menm ki toujou pataje, ou menm ki toujou fè nou santi kòman enfòmasyon sa yo manke pou ou. Nou renmen sa anpil e n ap travay pi di pou nou kapab ba ou pi bon sèvis. Ou menm ki toujou bezwen sèvis viza dominiken an depi Brezil, pa neglije antre an kontak avèk nou. Ekip la la, l ap toujou ba ou sèvis. Ou menm ki deja gen viza Brezil nan men ou ki bezwen pase pa Sendomeng pou ale Brezil, ou menm ki Brezil ki bezwen tounen Ayiti, nou gen biyè davyon yo tou ki bon mache ke n ap travay pou nou, pou nou kapab fè tout sa k depan pou nou kapab toujou kenbe sèvis nou yo malgre jan sa ye. Nou espere enfòmasyon sa a pote kichòy pou ou. Non pa m se James Pablo. Ansanm ansanm nou se youn, ansanm ansanm nou pi fò, ansanm ansanm nou prale pi lwen. Rete konekte trè byento pou yon lòt videyo.